Bonjou, bonswa fanatik mwen yo, kòman nou ye? M espere n anfòm, nou konn vwa sa deja, Sondjiri. M ap kontinye salye ansyen abòne mwen yo avèk nouvo abòne mwen yo, ou menm si w poko fè sa, m ta swete w fè sa kounya paske l ap bon pou ou. Dèfwa ou ka bezwen ti minit, w ap jwenn minit. Men sa k fè ke w abòne, se pou ke lè ke mwen met tankou e mwen pral voye minit, w ap tou jwenn mesaj la. Ok? E mèsi a tout moun ki fenk moute, ki apèn abòne, m vrèman felisite sa anpil. E mèsi tou a tout moun ki jwenn minit, ki di m wi yo jwenn minit pa yo. Mezanmi kòb sa yo mwen pwal voye yo pou fanatik mwen yo. Mwen te gitan pran non moun yo deja, ok. Mwen te gitan pran non moun yo deja, m pwal voye kòb sa yo demen ba tout moun. Mezanmi sak fè ke m tankou e mwen pa fin live la, men tiktok la te vin bay yon ti pwoblèm, ok. Mezanmi mèsi a tout moun ki te gentan voye non nou e tout moun ki potko jwenn men tankou e m potko pran non nou. Rete konekte, rete konekte map tounen live ankò map pran nou. Paske mwen gitan gen nenpòt 63 moun ki swiv mwen ki gitan voye nimewo pou mwen deja. Gen sa ki voye l an prive, ok. Mwen gitan wè tout moun, mwen gitan text tout moun. Mwen gitan pale avè yo, yo gitan voye enfòmasyon pou mwen, gen sa ki voye zèl, ou pa konprann, moun men tankou gen moun Sendomeng tou ki voye zèl tou, gen moun Ayiti tou ki voye zèl, ki pi fasil, ok, paske men tankou men transfè a se sou telefòn mwen e m ap tou man fè l. Kòm sa yo mezanmi, so gen anpil moun ki ankò ki di foulay, foulay ki fèt mezanmi, nou wè sa l ye deja, wè la? Banm fwe menm pran yon ti woulo, ok. Mezanmi silvouplè, silvouplè, lòt moun yo ki poko abòne yo pou nou kapab konn ki lè a, mezanmi gon pil moun ankò ki apèn moute ki di konsa oh, pran non, pran non, yo potko jwenn mwen. Banm di w, lòt moun ki te gentan la deja, m pa ka pase kite yo konsa, fòk ke m pran moun sa yo. Ok, lè fin ankò lòt ti medam ki poko gen mari, ki poko gen timoun yo, m voye 100, m ap voye 100 dola pou nou, ok, 100 dola. Men lòt granmoun yo, m voye 300 dola ba chak moun. 300 dola ka pral jwenn nou, ok, silvouplè. Ok? Paske e mwen gentan pale avè moun yo, moun yo gentan voye enfòmasyon zèl pou mwen, tout bagay, ok? Nou wè sa li deja Sondji Rich. Nou wè tout kòb, moman sa senpman se kòb m ap voye pou fanatik mwen yo nèt. Moman sa, se sèl kòb m ap voye senpman pou tout fanatik mwen yo. Se kòb m ap voye avèk minit. Ok? Epi tou, si, epi tou, e tout moun ki gentan mete kou abòne avè m sou TikTok la tou. Mezanmi, e mwen, mete kou tout moun yo nèt, nou wè, tankou e nou wè yon videyo mwen te lage sou TikTok la deja. Mwen pataje pou nou, pou nou kapab grandi paj nou. Ok? Pa pwoblèm, ok? Mwen fè sa pou nou, ok? M panse tou nou wè sa. Mezanmi, mèsi a tout moun, manman timoun yo, me, bòn fèt a timoun yo, paske m pral, me, mwen gitan met non nou, ok, mwen gitan pran non nou, pou m kapab voye kòb la ba nou, ok. M pral pran moun ankò, e m pral pran moun ankò, e m ap pran moun ankò dimanch, non, Lè ke m tankou m ap pran moun ankò e m pral voye, m tankou m pral fè yon videyo pou m di nou kilè m ap pran moun, ok. E sa k fè sa m di konsa ke abòne pou ki, pou konnen kilè, ok, se pou sa, ok. Nou konn sa l ye deja, Sondji Rich, ok. Manman timoun yo, epi tou men lòt ti mesye yo tou. Lòt ti mesye yo, m gentan pran non nou, 100 dola n ap jwenn. Moun ki pa gen timoun yo, 100 dola n ap ka jwenn. Ok, 100 dola. Ok. E mèsi a tout moun ki te gentan live, me tankou ki te pase nan live la, m pran non nou. Epi donk, kòm m te di nou sa deja tou, moun yo pa pran nou voye nimewo nou, men gen moun ki voye, gen moun ki pa voye yo tou, yo voye an prive pou mwen. Mèsi anpil paske m pa ta vle nimewo nou gaye, ok? Nou konn sa li deja, Sondji Rich. Ebyen, mèsi anpil a tout moun ki te toujou ret konekte, so, me tankou toujou ret konekte. E gen moun ki apèn moute ki di poko jwenn kòb, ban m di w byen, paske moun yo kite l gentan la deja, m pa ka kwè pase sou yo deja, fòk yo jwenn kòb pa yo a. Paske Paske yo toujou rete ap swiv mwen. Ok? Ebyen zanmi m, n a kontan konn lòt videyo. Pa bliye tou sou Facebook la. Ou ka ekri m sou Facebook, men tankou ou ka, e menm non an sou Facebook li ye, ok, menm non TikTok la, Sondy Rich la se menm non men Facebook la li ye. Sa ka rive, men tankou ou ka ekri m kòmantè anba YouTube, men tankou mwen pa fokis sou YouTube la, oubyen se sou Facebook mwen ye, oubyen se sou Instagram mwen ye, oubyen se sou TikTok mwen ye, ok. M panse tou gon pil moun la tou ki ekri m ki poko janm ka jwenn mesaj mwen, gon pil moun tou ki jwenn mesaj mwen. Si gen moun tou ki jwenn mesaj mwen, di m wi ou jwenn mesaj la pou lòt fanatik yo wè se pa foulay k ap fèt. Ok. M te poste yon videyo lòt jou, tout moun yo fè m konnen di yo jwenn minit yo, m vrèman kontan anpil, lòt fanatik yo wè tou, se pa foulay k ap fèt. Ebyen zanmi m, n a kontan ankò nan lòt videyo zanmi m, pa bliye si w poko fè sa, abòne pou kapab jwenn kòb pa w la ok, lè m poste yon videyo, lè m pral live, lè m pral voye kòb, lè m pral voye minit, pou konnen ok. Nou konn sa l ye deja, Sondy Rich.